Moun ki divize p ap wè Bondye. Ou ka panse w ap wè Bondye. Ou ka di ak bouch ou w ap wè Bondye. Men m di w si w pa gen lapè nan kè w, si w pa chache la sanktifikasyon, ou p ap wè Bondye. M vin di w sa, ou mèt nan koral la, ou mèt nan gwoup la, ou mèt mayestwo a, ou mèt gen pi bèl vwa, ou mèt dirije pi byen, ou mèt bwè lasentsèn, ou mèt peye dim, ou mèt bay first fruit, ou mèt fatige kò w. Si w gen yon moun nan kè w, si w gen yon moun ou pa vle wè, si w gen yon moun ou pa renmen, si w pa ka rekonsilye maten an, ou p ap wè Lesenyè. Tout moun ki pa ka gen kouraj pou mache sou frè w la, pou di, I love you, I love you, mwen deside rekonsilye avè w. Jodi a m deside renmen w. Sa k t ap pase a, sa k te rive a, jodi a n ap fin avè l, n ap rekonsilye. Le temps c'est pour la paix. Le temps c'est pour l'unité. Le temps c'est pour l'amour. Mwen vin di w sa, ògèy yo p ap wè Bondye.